25 an ap fè konplo kont peyi a. Ah, mesye. 25 an. 25 an ap fè konplo kont peyi a. Men tande, tande, Èske se yon fòs papa tounen? Tande. Tande. Mwen pa tounen ankò jiska prezan. Tande. Gen nèg ki te di papa tounen, yo dezapwouve papa tounen. E poutan ameriken yo di monchè se yon trè bòn inisyativ, se pou nou kontinye travay ansanm. Tu es l'ami des Américains. Tande wi. Depi plis de 25 an n ap travay ansanm avèk ou, nous avons confiance, nou gen konfyans nan ou. E ke fòk nou kontinye travay, ann chèche gade pou nou wè si nou te ka rasanble plis moun toujou. E nou konte sou ou pou ke w rasanble plis aktè toujou, plis moun toujou, ke swa nan sosyete sivil oubyen lòt pati politik ki pa adere. Ou pa wè menm Moïse entèvni maten an? Moïse pa site pou mwen? Ok. Ebyen gen anpil espwa, gen anpil espwa papa. Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Ok, ok, ann pa lonje dwèt sou joumou an pou l pa koule. Donk, kounye a la, w ap prepare w la, w ap konsète ekip ou, si w rele m la, se pou yon konsiltasyon, san nil dout. Non, ekoute, m pa an ond, pa vre? Oh, papa, w ap pale an radyo, Karayib, rele Bob, se non youn. Èske w konprann? Pou li menm li pa an ond. Paske li pa t ap janm di bagay sa pandan l t an ond. Èske w konprann? Bon, konbyen nèg nou gen pa an ond kounye a? Konbyen nèg k ap pale bagay sa ki pa an ond? Paske si nou di l pa t an ond, nou pa t ap konn sa. Li gen 25 an. E yo di li se yon bon, yo fè l konfyans. Paske yo tèlman, li tèlman byen travay, yo fè l konfyans. 25 an l ap travay pèp la. Men e li ki di l wi. E pa li ki ap bouch li ki di l la? E pa li ki ap bouch li, e pa li, 25 an l ap travay pèp la. L ap byen travay. 25 an. Konbyen trèt, konbyen tchoul nou gen konsa nan peyi a? Yo tout, tout sa w tande ki te minis, te direktè jeneral, tout te tchoul. E yo ki egzekite plan sa. Oh bon, wè l, se, byen, se, pwobableman li t al bwè te vèvenn aprè bagay sa. Te gen ti te vèvenn kanmenm. Salye peyi a, salye peyi a. Èske se an fòs papa tounen? Papa tounen an fòs. Ah, men papa tounen ankò jiska prezan. Gen nèg ki te di papa tounen, yo dezapwouve papa tounen. E poutan ameriken yo di monchè se yon trè bòn inisyativ, se pou nou kontinye travay ansanm. Tu es l'ami des Américains. L'ami des Américains. Depi plis de 25 an n ap travay ansanm avèk ou, nous avons confiance, nou gen konfyans nan ou. E ke fòk nou kontinye travay, ann chèche gade pou nou wè si nou te ka rasanble plis moun toujou. E nou konte sou ou pou ke w rasanble plis aktè toujou, plis moun toujou, ke swa nan sosyete sivil oubyen lòt pati politik ki pa adere. Ou pa wè menm Moïse entèvni maten an? Moïse pa site pou mwen? Ok. Ebyen gen anpil espwa, gen anpil espwa papa. Gen anpil espwa la.